Bensi k nan prizon an la, alò se pa menm yon chèf dominiken ki fè kenbe Bensi, se yon chèf ayisyen. Pawòl la gaye. Pwoblèm ant Ayisyen ansanm avèk imigrasyon Sendomeng lan, se yon bagay ki ale pi lwen toujou. Mwen panse ke si n mennen yon kanpay, nou youn kòmanse l, nou pa just pran mennen yon kanpay pou kanpay, men nou mennen yon kanpay serye pou gouvèneman an, paske si nou gen rapò diplomatik ansanm ak Repiblik Dominikèn, fò yo fon jan pou yo kapab, fon minimòm trete Ayisyen yo yon jan, si yo pa ka bay Ayisyen yo legal, omwen trete yo yon fason, menm de seri de bis ya mete pou pran Ayisyen sa yo pito nan men Dominiken, paske dèfwa yo konn pran moun yo, yo tèlman konn ap fè kous avèk ti machin dominiken yo anndan e nan lari, nan wout la, machin sa yo konn rive fè aksidan, yon pakèt bagay, sa son pwoblèm, gen de seri de bagay, se pa volonte nou pa genyen vre non, men sa yo e pwoblèm leta yo ye, paske bagay la pi pwofon ke jan n konprann li an. Jodi a la, menm si nou ta ale Ayina ansanm avèk yon konntenè machandiz, n al bay èd, demen si Dye vle ap gen dè milye Ayisyen pi mal. Ban m di w bagay, ki mòd de èd sa a? Like. Pou yo arete yon moun pou y al mete l nan Ayina pou nou pral bay manje. Yeah, li yon ti jan pa gen sans. Li absid, li pa bon. Li yon ti jan pa gen sans. Tande, Julie, se konprann, m pa konnen kòmsi se mwen ki mal eksprime m. Lè kòmsi egzanp ou bay yon moun yon premye yon kit swen, se menm jan ou konsidere ke nan yon peyi gen prizon, menm Ozetazini gen prizon egzanp. Bon, m p ap pran Ozetazini, m ap pran egzanp lan nan yon prizon egzanp ki o Brezil. Prizon sa, lè yo mete moun yo anndan l, wi se prizonye men moun yo pase mizè. Ou konprann? Pa, e, moun yo pase mizè. Ki diferan avèk Ayina, Ansi. E Sendomeng mwen te rete Ansi. Ki diferan avèk Ayina, yo pran moun y ap fè l fè 2 jou, 3 jou epi pou y al mete l sou fwontyè. Tande sa m ap di w la bebe. Lè kòmsi ou bay yon moun, kòman m te ka di sa, yon kit, yon kit ladan l ou ka mete yon bwòs dan, yon pat, yon kotèks antanke yon jèn fi. Paske ou pa janm konnen. Mwen menm m t ap di nou, ann fon gwo, talè wi. Bagay sa yo vann tout. Ann fon gwo, si nou di n ap fon GoFundMe pou n mande Dominiken konbyen kòb pou n peye l pou yo ka bay moun yo ti kat yo te ba yo pou yo renouvle chak 1 an ankò, la, Petèt m gen la di son bèl inisyativ pou leta. Non, Bessy, bagay sa, Bessy, bagay sa e nan politik ou antre tèt ou la. Enben se sa m di, son bagay politik, purement politik li ye. Ann si. E si banm di w bagay byen, politisyen yo konnen byen kisa pou yo jere avèk Abinader, pou Abinader bay Ayisyen yo ti kat la eden pou yo tounen a viza. Yo fè espre. Sa k ap fèt lan la, yo fè espre y ap pini nou menm Ayisyen pou yo pa fè sa yo gen pou yo fè. Sa y ap fè a yo konnen l byen. Bagay la pi pwofon ke sa Yo fè plis kòb, li pi pwofon, yes. Yo fè plis kòb jan yo ye la. Tande, Wè tout sa k ap fèt la la, ann si talè. Ann si pwojè a bèl se vre. Pa di w pa kontinye avèk pwojè a. Men mwen menm pa m, mwen menm sa m ap di w la m konnen l trè byen. Ou wè sa k ap fèt lan la Besti? Gouvènman dominiken an fè anpil kòb nan sa k ap fèt lan. Nan pran 500 dola nan chak tèt grenn ayisyen, antre avè yo enpi desann avè yo. Chak jou y ap pran yo, desann avè yo, moute avè yo. Enben, enben, e sa m ap di Ansi. M ka di Ansi. Lè polis yo kenbe w, lè polis yo kenbe w, lè w bay yon 500 dola, 500 dola sa, Lè 20 bis pase pou jounen an, anndan 20 bis w ap jwenn 50 Ayisyen, w ap jwenn 20 Ayisyen. E Dominiken k antre ak Ayisyen ilegal. Imajine w konbyen kòb yo retire pou chèf lapolis lan. Nan chak grenn tèt moun sa yo, chèf lapolis la gen yon kòb ki fèt sou chak tèt grenn moun yo konnen kou yo. Sa vle di, Ayiti ap anrichi Dominiken, sa k ap fèt la la yo fè plis kòb ladann ke kòb viza a, kòb viza a se yon kòb pwòp li ye, Leta konnen kòb lan, kòb sa se yon kòb sal li ye Leta pa konnen l, sa vle di sa y ap fè y ap anrichi. Tout moun gen pa yo ladan. Bon, m gen enpresyon menm gouvènman ayisyen an gen pa l ladan. But, yon moun ou pa ka retire bagay Aina, depi lè m tou piti m Sendomeng, tou m timoun piti gen bagay sa. Epi talè wi Bessy. Epi ann si, jodi a lè w ka rive w al pote daypè a Kotex ba yon moun Aina, demen si Dye vle w retounen w wè l ankò. Ou ka fè yon mwa w ap mache anndan Aina, chak jou ou pa tou jwenn vizaj moun sa. Paske chak jou imigrasyon nan lari. Chak jou yo pran yo. Kounye a E m p ap ba w manti ann si, e pa paske m ayisyen moun gen dwa pran sa m pral di a mal. Gen ayisyen la ki pa vin regle anyen la ann si. Se mache nan lari a mande fè bouzen. Ayisyen sa yo pa gen plas yo la vre. Si nou gen yon tèt ansanm, nou vle bay èd vre, jan m toujou ap di l lan, chak fwontyè yo, Mete ansanm de òganizasyon, Leta, Betsy, leta, bagay sa pa responsablite nou. Pou yo ba yo mayo blan, pou yo mete sou yo rad, lòt rad pwòp, e ba yo kotèks jodi an, ba yo savon, ba yo pat, ba yo manje, ba yo premye swen an, ba yo kòb machin pou y al lakay yo. Sa a se premye swen. Nan Konbyen kòb kounye a la nou pral dispoze paske pa jou. Yo pral voye l pou leta peyi an pral kite w antre anndan prizon an pou y al. Yo arete Bensy paske yo di wè Bensy se yon derespektan l ap fè. E pa derespektan ankò non, Bensy konfonn, Bensy inyoran. Mwen menm m ap di l klèman, Bensy inyoran. Sa Bensy al fè a, li panse ke l al fon byen se vre. Men li poko an mezi pou l fè l. Mwen wè gon kote gon moun ki bay opinyon li ap di o se egri l egri, jalou l jalou. No! Dèfwa gen de seri de byen w pral fè, fò w reflechi ansanm avèk konsekans yo. Pa bliye, si Ansi legal an Frans la, pa gon lwa dominiken ki di Ansi legal an Frans paske li gen rezidans an Frans, li pa gen viza dominiken. Si gon lwa dominiken ki di l pa legal Sendomeng, ou pa ka di yo an Frans pi gwo peyi ke Sendomeng li sipoze legal ke Sendomeng non. Depi w pa gen viza dominiken nan paspò yo konsidere w kòm ilegal bò isit la. M ap di nou sa, antre pi pwofon nan lwa Sendomeng, Dominiken w ap wè yo di sa, Repiblik Dominikèn. Nenpòt nasyonalite w te ye, kòmsi ki pa, ki andeyò de ameriken, fransè. Depi w gen yon viza ameriken, ou gen yon viza fransè, ou ka antre Sendomeng san viza dominiken. Ok, nou dakò, enben, ok, ok. Tande, ki nenpòt tip de nasyonalite w te ye a. Depi w gen yon viza moun sa yo, ou ka rantre. Pou moutre w kòmsi tèlman, erè pou mwen menm sèlman Bensy fè, se depi lè l te rive èpòt la. Ou konnen yo gen dwa arete Bensy, se pa dominiken ki fè arete Bensy, son gouvènè ayisyen ki gen dwa fè arete Bensy pou frekan. Exactement. Tande byen sa m ap di w la Julie. Pa bliye anndan AINA sa n ap di a gen polis, gen polis ki gen akò, menm polis yo gen akò avèk moun Ayiti yo, yo gen tèt ansanm. Bagay Bensy a pi fon ke sa nou pa konprann. Li pi pwofon. Tande byen, e men pou mwen menm erè Bensy fè sèlman, lè l rive èpòt lan, li te sipoze mande yon lese pase. Wè egzanp, Menm lè Bensy potko vwayaje, si l te anvi fè sa depi Meksiko, li te ka ale anbasad Repiblik Dominikèn ki Meksiko a, li t ap mande yon lese pase. Yo t ap ba l yon papye Sa yo fè nou an la, s on mesaj yo voye ba nou klèman. Nenpòt moun ki oze al fè sa ankò, sa ka pi di. Epi ban m di nou yon lòt bagay ankò. Mwen menm, si nou vle dakò avè m, nou dakò avè m, se yo pa arete Bensy lefèke l al pote èd. Se pa vre. Yo pa arete l pou sa. Si nou ap fè, nou menm Ayisyen, talè Betsy, Betsy, nou menm Ayisyen nou renmen fè drama, menm si nou wè verite a, m santi ke Ayisyen tou natirèlman yo gon hèn kont Dominiken. Whatever desizyon Dominiken pran, yo fache kont sa, yo ta tire pye. Pandansetan, se nou menm ankò ki gen pwoblèm avèk tèt nou. Si Dominiken te vrèman di yo pa bezwen nou la, pa gen anyen ki ta ka fèt. E tonnè kris boulit mwen. Dominiken ta di yo pa bezwen nou konnya la. Ayiti fini. Paske nan moman la menm yon ti tomat. Besti. Besti, menm yon ti tomat ou bezwen an Ayiti pou fon sòs la. Depi l pa soti Sendomeng pa genyen l sou mache ayisyen an. Besti, yon ti galon, yon ti lwil pou fon manje. Gwo doum lwil jòn sal yo besti yo ranmase nan restoran yo. Sendomeng yo soti besti. Depi w wè yo pa antre besti Ayiti gen ratman lwil. Sa vle di ke Dominiken ta di konnya la yo koupe pon avè nou, nou panse se Dominiken k ap pi mal? Nou pa antre fon nan sa. Non, s on fason pou m di moun yo, yo gon hèn kont Dominiken ki pa gen sans. M ap di, m ap di Ansi, Ansi pa al fouye tèt ou, al pote manje nan Ayina, bagay sa yo. Ou konn sa k fèt lan la, sa k ap fèt lan la? S on fason pou yo voye yon mesaj ba nou klèman. Pou yo di nou konsa n ap kite frekan. Bensy k nan prizon an la, alowè se pa menm yon chèf dominiken ki fè kenbe Bensy, s on chèf ayisyen. S on gran tèt, gen dwa se anbasad ayisyen ki nan Sendomeng. Gen dwa se sa pi fon ke de sa. Paske yo menm anndan an, yo gen koneksyon avèk gran tèt Ayiti yo. Sa vle di menm gran tèt Ayiti yo, si w gon pwoblèm avè yo la yo konn kay ou, yo gen dwa pou yo voye imigrasyon pran w voye ba yo an Ayiti. Sa k ap fèt la la e pa yon ti bagay piti. Menm si, depi w wè ou nan antre nan pati, ou nan yon lòt peyi, w ap antre nan prizon al bay manje, li fè pati de politik. Ou ka Ayisyen, w al nan yon prizon an Ayiti w al bay manje, w al bay èd, sa se devwa w, yon sitwayen, pou bay èd nan peyi w. Men lè w nan yon peyi ki etranje, ki pa peyi w, ou pa. pa gen dwa pou antre. Sa vle di, oh, m konprann sa Besti di a, wè. Sa vle di, Leta ayisyen menm gen dwa santi li endinye. Gade son senp tiktokè k ap vin fè aksyon l ta sipoze fè, li p ap parèt bèl, epi sa w tande a la, yo mete men sou Besti. Kòman m pa sou men m nan Besti? Son bagay ki pi pwofon, tande pitit. Li imilye paske se yo menm ki ta pou fè l. Yes. Ok, se yo menm ki ta pou fè l, anhan. Benti panse l ap fon byen se vre, men ayisyen tout ti sa w ap fè cheri yo gentan gen kontwòl sou ou, sitou depi l gen rapò. Talè ya di oh Benti gen entansyon pou l vin poze kandida. On sèl fason pou sa te sòti byen, on sèl fason pou l te sòti byen, on sitwayen ameriken, paske dominiken, depi moun nan gen èg lan, yo pè l. On sitwayen ameriken te gen dwa chwazi bay sipò l, li ale nan AINA, li fè sa yon fwa, de fwa. But si w kenbe lig nan w ap fè l toutan, li pral yon pwoblèm pou ou nòmalman. Paske lè w fè li, li pral fè moun yo fè plis tan nan prizon an, li pral fè yo arete moun yo plis, paske nan sa y ap vin nan prizon an, y ap benefisye ladan l, y ap fè kòb. E toutan ou pa peye yo yon kòb, ou p ap ka antre nan prizon pou al bay manje. Ok? Julie, Lè imigrasyon pran tande m, Julie. Julie, tande. M koupe, m fò koupe w la. Tande byen, bebe. Mwen menm ki chita la k ap pale avè w la, ki pran inisyativ la, m pa yon moun kòmsi ki sòt. M pa annik leve yon bon maten, mwen fin pran kòb mwen, e rasanble kòb mwen genyen an, mwen pran l m al Sendomeng, epi m annik leve konsa, m al antre AINA. Non. Sorry, e pa koupe m ap koupe w non Ansi, m ap di w yon bagay. Ou wè menm GoFundMe sa w pral ranmase a tonnè boule m 77 fwa Ansi, wa di m te di w sa. Ayisyen ap tèlman sal non w. Ayisyen sa yo wè la sou rezo a. Y ap di w konsa se vis yo ye. Se bil ou bezwen peye an Frans. Masisi Lafrans nan vòlè lajan Ayisyen, l ap di se pou do, sou do AINA. Ayisyen sa yo sou, ou wè jodi a la w ap pran inisyativ la, poko gen moun ki fè remak li, paske poko gon kòb ki depoze. Men, le jou menm 100 ewo ta depoze nan GoFundMe sa, w ap wè vrè vizaj Ayisyen. Let's go chérie. Tande, Jasha, se poutèt sa mwen chwazi fè l nan transparans, nan le sans. Gen plizyè moun, gen plizyè moun Jasha ki mande m èske m pa gen PayPal. Mwen di wi m gen PayPal men m pa resevwa l nan PayPal, ke ou depoze l sou kont la. Paske jan mwen fè kanyòt mwen an, li moute, email la tou moute avèk tout non moun nan, avèk nonb de kòb li. Anti sa w ap fè a ta ap bon. Anti, Anti, pwojè w ap fè a bèl pwojè. Al fè l sou fwontyè a pito. Men tande Julie, al fè l sou fwontyè a pito, e kantite pou li pral mande. Nou met maji sou ou paske fwontyè a y ap poudre w. Ayisyen parèy ou k ap poudre w sou fwontyè a. Paske lè yo depòte Ayisyen yo tèlman fè kòb avè w nan rale kouto sou yo. Ansi, Besti, m gen plis ke 1 an m ap di tiktokè yo, m ap di moun ki enfliyan yo, mete bagay sou fwontyè a lè moun yo rive sou fwontyè a pou yo ba yo premye swen. Nou te pran inisyativ sa deja wi lè sa m pat byen avèw. Nou tout tap pale nou tap mande bus, nou tap mande de seri de bagay. Yo pat menm okipe nou menm. Sispann lè moun yo rive sou fwontyè a se filme pou nap filme yo. Mete premye swen pou yo. Mete premye manje pou yo. Lè yo vini yo sal, yo grangou, yo pa gen kote pou yo dòmi, yap mande sou fwontyè a. Mete kote pou yo dòmi. Kite rad disponib pou yo, ba yo manje. Ba yo kòb machin pou y al lakay yo. Se yon bagay senp li ye, se yon bagay konsa li ye. Fò leta ayisyen gen akò a. Imajine nou pa ka just leve n al bati sou fwontyè konsa. W ap bay polis yo plis gaz pou yo pran plis moun pa jou pou y al depoze nan AINA. Nou pa ka rete n al bati tant sou fwontyè konsa tou non. Se yon bagay k ap ilegal li ye wi. Fò nou gen akò gouvènman tou lè 2 peyi yo wi.